Ezayi chapit 60. Ésaïe chapitre 60, li di, Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Voici les ténèbres couvrent la terre, et l'obscurité les peuples. Mais sur toi l'Éternel se lève, sur toi sa gloire apparaît. Des nations marchent à ta lumière, et des rois à la clarté de tes rayons. Porte tes yeux alentour et regarde. Tous, ils s'assemblent, ils viennent vers toi. Tes fils arrivent de loin et tes filles sont portées sur les bras. Parole du Seigneur. Amen. Gloire à Dieu. Donk, sijè ke nou vle pataje ansanm avèk ou, gloire à Dieu. Kite Bondye briye sou ou pou ka briye sou lòt moun. Amen. Kite Bondye briye sou ou pou ka briye sou lòt moun. Senyè, nou mande w tanpri, Pè. Pale pou nou, pale a kè nou, pale an nou e pale avèk nou. Nou mande w, Senyè Dye, va enspire nou sa pou nou di. Au nom de Jésus. Amen. Kite Bondye briye sou ou pou ka briye sou lòt moun. Amen. Kite Bondye briye sou ou pou ka briye sou lòt moun. Premye bagay m ap di ou, byen si m ta konsidere kòm youn nan premye pwen nan mesaj sa a, ou ka kòmanse nan tenèb. It's okay. Ou kapab kòmanse nan tenèb. Sa pa vle di pou fini nan tenèb. Ou ka kòmanse nan tenèb. Ou ka kòmanse mal, trè mal. Sa pa vle di ou dwe fini mal. Ou ka kòmanse trè trè ba. Sa pa vle di pou fini trè ba. Èske legliz la la? Rezon ki fè m di sa, se paske mwen li nan Jenèz chapit premye, li di m, au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Pandan ke au commencement, Dieu créa les cieux et la terre, men gon pwoblèm sou latè. M ta renmen nou fokis. Gen yon pwoblèm avèk latè. Li di latè, li enfòm. Latè te kòman? Enfòm. Gen anpil moun k ap tande mwen maten an, k ap viv nan yon moman ke lavi yo enfòm. Lavi yo pa gen fòm. Sètadi ke ou konn wè yo fè fòm kare, rektang, triyang, tout yon seri de shape ke yo bay. Men lè ou di yon bagay pa gen fòm, ou pa gen non ke w ka ba li. Men se yon bagay ki, m ta ka di ki oval, ou pa wè ki sans ke l genyen. Ebyen, gen nan nou ke vi nou, se yon vi ki pa gen fòm. Se yon vi ki san sans. Tout efò ke ou fè pou bay fòm, men ou pa gen fòm. Ebyen, latè, nan kòmansman, l te konsa. Latè te enfòm, alòske nou, nou soti de latè. Amen. Nou soti de la poussière de la terre, sa vle di li oke tou, nou ka kòmanse mal. Vi nou ka kòmanse an dezalòd. Vi nou ka pa kadre. Vi nou ka pa gen stil, pa gen sans. Li enfòm. Gen moun tout sa yo manyen pa gen sans. Gen moun anndan kay li pa gen fòm. Lè w ap gade pitit la, ou pa wè ki fòm ni. Lè w gade madanm, mari, pyès pa gen fòm. Anndan biznis lan pa gen fòm. Tout sa ki otou de ou, ki konsène vi w, pa gen fòm, pa gen sans. Amèn. Latè te enfòm. E non sèlman enfòm, men li vid. Gen moun k ap viv, yo mèt ap mache, men yo vid. Anndan yo pa gen lavi, pa gen esans. Anndan yo pa gen anyen ki vrèman reprezante lavi. Anndan yo empty. Latè enfòm, li vid. Gen moun legliz k ap chante yo vid, wi. Ap loure men anndan w vid. Kèlkefwa, deyò w ap ri, men anndan w vid. Deyò w prezante souri, men poutan anndan w vid. Pa gen lavi. Pa gen zo, pa gen mwèl, pa gen anyen. Ou vid. Latè enfòm e vid. Non sèlman enfòm, li vid, men ou wè se yon kawo. On kawo. Epi yo di ke tenèb ankò sou tout sifas abim nan. Sa vle di ke sitiyasyon an te kawotik. Si li enfòm, ou pa ka wè fòm ni, li vid, epi tenèb se yon bagay ki pote lapè. Tenèb ki sou tout latè. E m santi pou m di w maten an, gen moun k ap tande m, non sèlman lavi yo enfòm, non sèlman yo vid, men yo nan tenèb egalman. Amèn. Yo nan tenèb. Di lè w pale de tenèb, ou pale de yon obskirite ki lye avèk yon dimansyon espirityèl. Lè w pale de tenèb, tèm sa tèlman vas. Anndan tenèb, ou wè lapè. Ou wè kè sote, ou wè kè kase. Lè w nan tenèb, ou oblije pè paske w pa konn kote pou w met pye w, kote w prale. Gen moun ki nan tenèb, men se yon peche, peche konsidere kòm tenèb nan vi nou. Gen moun k ap batay a yon peche, men l pa ka kite l. Paske tenèb la kenbe l, li kouvri anba tenèb la. E gen moun ki pa menm konsyan. Paske lè w nan tenèb, menm lè rad la sal sou ou, ou pa konnen. Menm si w ta gen yon wòb blan sou ou, li sal ou pa konnen, paske w nan tenèb. Amèn. Non sèlman tenèb, non obskirite. Sa vle di gen moun k ap viv la, men se pa destine l sa vre. Se vre ke latè te enfòm. Latè te vid. Latè t ap viv nan tenèb, men se pa t reyèlman, amèn, destine latè pou l te nan, pou l te enfòm, pou l te vid, epi pou l te nan tenèb. Amèn. Tenèb. Gon pakèt moun ki kouvri avèk tenèb. Ou wè moun nan ap vini, epoutan s on onb ki parèt, tenèb kouvri l. Obskirite. Amèn. Gade, lè w ap viv nan obskirite, mes bien-aimés, se yon eta ki kache w, ki kache vrè idantite w, ki kache vrè moun ke w ye a. Lè w ap viv nan obskirite, sa vle di ou prive de la limyè. Sa vle di w ap viv nan yon eta ki vwale, nan yon eta ki enkoni. Amèn. Lè w ap viv nan obskirite sa a, Gade, ou gen sa k rele privation de célébrité. Privation d'éclat. Paske ou nan obscurité. Alelouya. Se pa de moun k ap viv, men obscurité kouvri l. Menm lè l bèl, ou pa ka wè bote a. Menm lè l eklatan, men w pa ka wè l eklatan paske l vwale. Ekla l vwale. Ekla li kache. Amèn, wi. Se pa de moun obscurité kache ou vwale destine yo. Se pa de moun k ap viv. Yo nan fènwa. Yo nan yon obscurité ki vwale gras sou lavi yo. Li kache onksyon Bondye nan lavi yo. Li kache, alelouya, selebrite Bondye, amèn, gen sou lavi yo. Se pa de moun ki gran. Se pa de moun ki gen de gran destine. Se pa de moun ki gen gras, ki gen onksyon Bondye sou yo. Pi ènmi an kenbe yo nan yon kaptivite. Li vwale destine yo. Amèn. Pa de moun ki tankou zonbi anndan legliz. Men poutan, alelouya, se vwale yo vwale, men se moun ki ta dwe ap briye. Men gon tenèb, gon obskirite ki vwale yo. Gen nan yo se pastè yo ye, gen nan yo se doktè, gen nan yo se avoka yo ye. Gen nan yo se de gran mizisyen. Men tenèb kenbe yo. Yon vye peche kenbe yo. Alelouya. Tenèb kenbe yo. Pou wè se maladi manman te fè, papa te fè a, se li y ap viv. Se eta, amèn, gran grann yo te mouri, se li y ap viv, se li pitit yo ap reviv. Yon tenèb k ap kontinye de jenerasyon an jenerasyon. Alelouya. Yon tenèb. Men sa m konprann maten an, se ke Bib la di ke pandan ke latè enfòm, pandan ke latè vid, pandan ke tenèb, alelouya, sou tout sifas la, men genyen, alelouya, amèn, Lespri de Dye k ap mouvmante. Alelouya. Alelouya. M ap di w nan tan ke n ap viv la, pa gen pyès kote sou latè k bon. Tout kote se kawo. Pa gen pyès peyi ou ka ale pou di w pral chèche yon kote pou w abrite w. Pa gen pyès espas ki bon. Amèn. Men gon zòn ki bon, wi. Paske Bib la di m, amèn, Letènèl kreye, il créa les cieux et la terre, men tout pwoblèm nan, amèn, baze sur la terre. Sa k fè ou menm, ke tout zye w, tout byen w, se sou latè ou mele. Lè tout avwa w se sou latè, tout envestisman w se sou latè, ou antrave, paske se le kòmansman. Latè te kòmanse ak pwoblèm, latè ap fini ak pwoblèm. Latè te kòmanse nan kawo. Sa k fè Lesenyè konn sa, li prepare pou nou yon demè. Ban m tounen kote m te ye a. Yon sèl kote k bon kounya. Anlè a. Sèl kote k bon, anlè a. Alelouya. E Bib la di ke pandan ke latè nan pwoblèm sa a, men gen sa k rele Lespri de Dye k ap an mouvman, ki an mouvman. M ap di w maten an, kapab gen vrèman sa k rele pwoblèm kawo. Lavi w ka pa gen sans vre. Ou ka pa gen fòm tout bon. Ou ka vid vre, ou ka nan tenèb vre. Men otan ke Lespri de Dye an mouvman, gen espwa. Otan ke Lespri de Dye an mouvman, gen espwa. Alelouya. Gen espwa. Gen espwa. Amèn, gen espwa. Otan ke Lespri de Letènèl an mouvman, mwen di gen espwa. Alelouya. Tout sa k ekri gon rezon. Latè enfòm, latè vid, latè pa gen fòm, men Lespri se mouvait sur la surface de la terre. Amen. Alelouya. E m ap di w, si Lespri de Dye t an mouvman sur la surface de la terre, pral fè Bondye panse pou l al fè yon aksyon. Kounye a, Lespri de Dye, se pa an mouvman li ye sou nou, men se an nou li ye. My God. Alelouya. Lespri de Dye ki t ap mouvmante sur la surface de la terre. Ebyen, ou pral wè pli ta ke Lespri de Dye ki te la, li te yon siy d'espwa. A konbyen pli fòt rezon, kounye a Lespri de Dye, li pa sèlman sur nou, men l anndan nou. Amèn. Si l anndan nou, kawo a pa ka rete. Si l anndan nou, tenèb la pa ka rete. Si l anndan nou, nou pa ka vid. Si l anndan nou, nou pa ka enfòm. Alelouya. M pa ko konprann nou maten an. Mwen di, si Lespri de Dye anndan ou, ou pa ka gen enfòm ankò. Paske Lespri de Letènèl, se lavi. Se espri de vi ke l ye. Kote gen tenèb, gen lanmò. Kote gen tenèb, alelouya, gen ombre de mort, de la mort. Men la ou wè Lespri de Letènèl, se lespri de vi. Lespri vivifi. Lespri pòte lavi. Ou gen Lespri de Dye anndan ou. Ou pa ka enfòm ankò. Ou pa ka vid ankò. Alelouya. Ou pa ka nan tenèb ankò, paske Lespri de Dye se lalimyè. Alelouya. Premyè rezon ki fè m di gen espwa, se Lespri de Letènèl ki t ap an mouvman. E li la, l ap ajite jiskaprezan nan moun ki dakò, moun ki kwè. E otan ke Dye egziste, gen espwa. Amèn. Otan ke Dye egziste, moun ki te kreye tenèb la. Amèn. Otan ke l egziste, moun ki te kreye syèl la, tè a, gen espwa, paske il est le Dieu responsable. Amèn, amèn. Il est le Dieu responsable. Lè w se yon chèf oubyen yon sipèvizè nan yon travay, lè w pase nan travay la, ou sispèk travay la pa byen mache, ou mete lòd kote gen dezòd. Letènèl gade, alelouya, li wè latè ki enfòm, li gade, li wè latè, alelouya, ki vid, li wè tenèb, alelouya, epi l amèn Lespri de Dye kòm mouvman, epi Letènèl pran pozisyon. Bib la di, Dieu a parlé, il a dit que la lumière soit. Alelouya. Alelouya. Que la lumière soit. Amèn, wi. Depi otan ke Bondye la, li gen pou l pale ak tenèb ki nan lavi w la. Kisa m di? Otan ke Dye la, li gen pou l pale ak kawo ki sou lavi w la, paske w se zafè Bondye. Amèn. Si Letènèl gade latè, li gen pitye pou latè. Amèn. A konbyen pli fòt rezon, ou menm ki kreye a limaj de Dye, pou l gade w nan tenèb, pou l gade w nan kawo, pou l gade w enfòm, pou l pa pale, alelouya, pou l pa deklare, alelouya, pou di limyè disparèt, men ke la limyè swa. Alelouya. Ou gen plis valè ke latè. Ou fèt a limaj de Dye. Alelouya. Alelouya. Di w tenèb ki nan lavi w la, kawo a, li pa ka rete pou tout tan. Amèn. Men fò w gen yon volonte. Amèn. E gen yon bagay pou fè. Sa k fè nan Ezayi chapitre 60 lan, li pral di lève-toi. Amèn. Lève-toi. Ou levez-vous. Vèb sa se yon vèb aksyon ke li ye. Leve! Amen. Leve! M pa konn si w dakò rete nan tenèb la. Si w dakò rete ladann pou demere ladann, sa se ou. Amen. Mwen m p ap rete nan tenèb la. Ou pa gen dwa dakò pou rete nan tenèb la. Li di, gade, lève-toi. E nan Ezayi 52, li di se pou sekwe pousyè a, pou leve. Amen. Se pou w soti de latè, latè gen pousyè. Amen. Men gon moman k rive se pou sekwe pousyè la, pou leve. La, li mande yon aksyon pèsonèl. Li mande yon volonte. Li mande yon detèminasyon. Amen. E gen moun ki dakò ret nan tenèb yo. Gen moun ki dakò pou yo rete vid. Gen moun ki dakò pou lavi yo ap kontinye repete pwoblèm, pwoblèm. Yo dakò pou lavi yo rete esteril, pou lavi yo rete enfòm. Paske yo di w se konsa manman yo te mouri. Se pa konsa papa yo te mouri, yo gon fyète. Si w dakò, w ap rete konsa. Men Lesenyè fè pwovizyon pou limyè rantre sou lavi w. Men w bezwen leve. Amen. Ou bezwen leve. Ou bezwen leve. E kòmsi m ta di w, leve sa, alelouya, ap sisite kòlè w pou di w, gade, ou pa wè nan ki sa w ye la, leve! Sekwe pousyè sou ou paske w sal. Pousyè siyifi pwoblèm. Pousyè, amen, siyifi, alelouya, kondanasyon. Pousyè siyifi mizè. Pousyè siyifi lanmò. Pi, amen, pousyè siyifi tou sa, alelouya, ki malsen. Amen. Ebyen, leve, sekwe kò w, retire pousyè yo, paske ta lumière arrive. Se kòmsi m ta wè, lè di w leve, ta lumière arrive. Ou konn wè lòske, alelouya, an Ayiti, lò gon moun ale, yo difisil pou ou, epi gon faktè yo ba w lajan pou pote pou ou, yo bay komisyon pote diri, epi alelouya, pandan w kouche, ou pa wè kisa w pral manje, bagay yo pa bon, ou voye tcheke prete, epi ou pa jwenn prete, epi gwo trip ap manje ti trip, epi ou tande pòt la frape. Pòt la frape. Men se ou pou leve al ouvè pòt la. Transfè a la. Men lajan la. Men yo pote diri. Men yo pote lwil. Men fò w leve pou resevwa transfè a. Lève-toi. Alelouya. Se kòmsi m ta di, gen moun, limyè la ap mache kontre w. Amen, wi. La lumière de Dieu l ap mache kontre w. Epi ou menm tou, ou rete w ap dòmi, ou rete nan pousyè la. Men lè a rive pou leve, pou mache kontre a limyè destine w, pou leve, pou kontre a limyè gras ou. Se limyè a k ap fè w wè kiyès ou ye. Se limyè a k ap briye pou ba w wout pou pase. Se limyè a k ap fè w konnen kiyès ou ye. Se limyè, alelouya, k ap retire w nan tenèb. Alelouya. Otan ke w nan tenèb, w ap panse mal de ou. Amen. Ou panse mal de ou, ou pa wè valè w. Ou gen low self-esteem nan tenèb la. Èske se mwen vre? Menm si ou ta resevwa yon bòn pwofesi. Men, amen, ou pa resevwa l vre, ou tande l, men w di eta m ye la. Paske w ap gade eta pousyè yo sou ou. Amen. Men lè a rive pou sekwe pousyè yo, pou resevwa la bonne nouvelle, la lumière. Alelouya. Dye k ap frape sou lavi w. Lève-toi. Amen. Gon aksyon. Ou dwe gon volonte. Gon detèminasyon. Pou di m pa dakò rete nan eta m ye a. M pa dakò pou lavi m konsa. An verite, gen moun, alelouya, nan kawo yo ye a. Amen, nan tenèb, nan obskirite yo ye a. Amen. Lè w wè lavi w enfòm, bagay moun fè yo reyisi, ou menm ou mèt fè l ou pa ka reyisi. Biznis moun fè, yo reyisi, men ou pa kapab. Lè w wè la, gade, lè w wè lavi w nan, gade lè w wè w enfòm nan, menm si w bay yon bon konsèy, yo wè l mal. Pa gen anyen w fè, pa gen anyen w di ki sòti bon, paske tout afè w enfòm. Ou dwe fache. Ou dwe fè yon revòl. Sitou pou nou ki an Kris. Amèn. Paske nou gen Lespri Bondye k anndan nou. Alelouya. Lespri Bondye k anndan nou, amèn, li toujou gon revòl l ap fè, li toujou an, gade m ta di w, limyè la pa dakò kote tenèb ye pou l abite. Lòske Lespri Bondye anndan nou, Bondye nan nou, gen bagay nou pa dwe dakò. Malerezman, nan jenerasyon sa a, tout moun bezwen bagay fasil. Jenerasyon sa a pa gen moun k ap leve. Tout moun se dodo lala. Yo p ap lapriyè, yo p ap adore, yo p ap fè anyen. Yo vin legliz la vag ke vag. Men pa gen moun ki vle leve vre. Amèn. Pa gen moun ki vle leve. Nan Lik 15 lan, jenòm sa a, papa l chak jou leve ap tcheke kilè pitit la ap tounen. Papa anvi wè pitit la, l renmen pitit la. Men papa a pa al chache pitit la kote pitit lan ye a. Men papa a rete ap tann pitit la vini. On bon jou, Bib la di, li antre nan li menm, li leve. Epi pou l ale jwenn papa l. Amèn. Anpil nan nou, gras Bondye ap tann nou vre. Bondye ap tann nou, men fò leve. Leve nan sitiyasyon w ye a, fò leve. Amèn. Jan w ap viv la, fò leve. Gen desizyon pou pran, mes bien-aimés, pou rankontre limyè. Alelouya. E Ezayi 60 lan, li di, voici, Amen, ta lumière, lève-toi, éclaire, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Amen. Alléluia. Li di, voici, les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité les peuples. Oui, mais sur toi, mais sur toi, amen, sa gloire apparaît. M konprann yon bagay la. Nan tèks ke nou li nan Jenèz premye a, Bondye fè yon bagay. Bib la di ke Letènèl separe, Letènèl pa efase tenèb la non, men li separe tenèb la avèk limyè la. Èske nou la, mes bien-aimés? Li separe tenèb la ak limyè la. E nan tèks sa a, m pral wè ke Bib la di latè, tenèb kouvri latè, obskirite kouvri lè nasyon, men sur toi. Sa vle di menm si gen tenèb, men gon pòti, gon pòsyon moun se nan limyè yo ye. Amen. Menm si gen tenèb, ou wè nan lemonn aktyèl ke n ap viv la, li kouvri ak tenèb. Men sèl legliz ki nan limyè. Amen. Menm jan Letènèl fè l nan Jenèz premye a, li separe tenèb la ak limyè la, enben nan lemonn, amen, Lesenyè pran yon gwoup de moun, li mete yo apa, li di, c'est mon peuple, c'est le peuple acquis de Dieu, se yon sasèdòs wayal, amen, se yon pèp ki sen yo ye, moun sa yo pa ka mache nan tenèb, men yo nan limyè. Moun sa yo ap mache nan limyè. Pou ki rezon? Kote ke gen Lespri de Dye, kote ke gen prezans Bondye, w ap viv nan limyè. Otan ke w ap viv sou tè a, ou pa pran Lespri de Dye, ou pa pran Bondye kòm apui w, enben w nan tenèb. Sa k fè Jezi kanpe, li di, Je suis la lumière du monde. Maten an, amen, kèlkeswa prezidan, senatè, kèlkeswa non w ka pote, lajan w ka genyen, andeyò de Jezi, ou nan tenèb, ou nan kawo, ou nan tèt chaje, ou enfòm, ou vid, ou nan tenèb. Kèlkeswa limyè ou ka gen lakay ou, kèlkeswa chato ou ka abite, andeyò de Jezi, alelouya, ou nan tenèb, ou nan kawo, sa k fè, sa fè mal, paske legliz pa konn sa yo ye. Dye separe nou. Menm si l separe limyè ak tenèb, men li separe nou. Menm si w wè tout grimas k ap gen nan mond lan, menm si w wè tout sa k ap pase sur la terre, men gon pèp ke Lesenyè konte sou yo. Gon pèp ki dwe nan limyè. Les ténèbres couvrent la terre, l'obscurité des nations. Mais sur toi, ma fille, sur toi, mon fils, aïe, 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 sur toi, Roselle, sur toi, Pasteur Wesline, sur toi, amen, amen, amen. La lumière de Dieu s'élève. E sa fè, amen, nan tan sa, moun ki pa nan limyè a, tèt yo cho, yo pa konn kote y ap met pye yo, yo pa konn kote y ap met kò yo, paske yo nan tenèb, yo pa konn kote yo prale. Men an verite, moun ki nan limyè pa fè tèt yo cho, paske yo konnen kote y ap met pye yo. Alelouya. Alelouya. Sa fè legliz bezwen kanpe. Legliz bezwen kanpe pou nou eklere. Legliz bezwen pran pozisyon yo. Ou bezwen pran pozisyon pèsonèl pou lavi w eklere. Amen. Paske si w pa klere pou tèt ou, ou pa ka klere lòt moun. Sa k fè w bezwen klere, eklere tèt ou. Ou bezwen limyè la briye sou lavi w. Ou bezwen soti nan kawo a dabò. Ou bezwen soti nan enfòmasyon an. Amen. Alelouya. Dabò, ou bezwen, alelouya, pou soti nan vid la, men pou swa ranpli de Lespri de Dye. Amen. Olye de vid, men ke vid la, alelouya, li kouvri, li konble par la présence de Dieu, par l'Esprit de Dieu, e ke tenèb ki te nan lavi w la, alelouya, Lespri de Dye pran plas. Alelouya. E pandan Lespri de Dye, amen, pran plas, ou konble. Amen. Amen. E sa m renmen nan Bondye, limyè sa, se pa limyè solèy. Amen, wi. Ki tanporè. Amen. Men se sa prezans menm. Oh Lord, alelouya. Li di, alelouya, mais sur toi, amen, ma gloire apparaîtra. Ma gloire, amen, amen, amen. Lè le Seigneur di, amen, sur toi, ma gloire apparaîtra. Li pa pale de yon solèy natirèl, alelouya. Men se Dye, se sa prezans menm, se la personne de Dieu remplie, amen, alelouya. Se lomniprezans, amen, lomnipotans de Dieu, alelouya. Se Dye menm, la gloire de Dieu reprezante Bondye menm. Alelouya. Sa fè lè Moyiz, amen, pral di, Senyè, fè m wè glwa ou. Amen, wi. Amen. Te preche bagay sa 2 zan de sela la. Lè Moyiz di, Senyè, fè m wè glwa ou, le Senyè pa pral di solèy, li pa pale de lòt limyè, men l ap pale de li menm. Li di, Moy, ou zanmi m vre, mwen renmen w vre, men w pa ka sipòte prezans mwen. Alelouya. Pa ka sipòte prezans mwen. Ebyen, lè Moyiz di Letènèl, fè m wè glwa w la, Moyiz te vle di, Senyè, fè m wè w fas a fas. Le Senyè di, nan tan sa a, ou pa ka wè m, paske pa gen lòm ki ka wè m. M ap fè yon bagay pou ou pa rapò a relasyon m avè w. Alelouya. M ap pase, m ap kache m, alelouya, nan woche a. Amèn, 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 amèn. Alelouya. Woche a va kouvri w, alelouya. Lè m ap pase, woche a va kouvri w, paske ou menm ou pa ka wè m. Men kounye a, alelouya, Bib la di m, amèn, amèn, le Senyè, li desann, li abite nan nou, amèn, wi, alelouya. Sa prezans est en nous, li vini pou l abite. Sa Moyiz pa t ka wè. Kounye a, li desann anndan nou. Alelouya. Amèn, amèn. La présence de Dieu abite anndan nou. Li di amèn. Se vre yo nan tenèb. Men sur toi. Sur toi. Alelouya. Sur toi, Dieu s'élève. Oh my God. E se paske, amèn, amèn, amèn. Se paske limyè la, la gloire de Dieu en nous, nou pote Dye anndan nou, nou pote le Père anndan nou, nou pote le Fils anndan nou, nou pote le Saint-Esprit anndan nou, nou pote prezans Bondye anndan nou. Se sa k fè le Seigneur di, leve, mache, paske gen de nasyon ki dwe wè atravè nou. Alelouya, amèn, atravè nou. Atravè nou legliz, gen de nasyon ki dwe wè, de moun ki nan tenèb, yo oblije wè, ayayayayayay, akoz de nou. Sa k fè nan Matye chapitre 5, li di, gade, vous êtes le sel de la terre, vous êtes la lumière du monde. E sa k fè sa fè mal nan tan sa, pandan ke lemonn antrave, pandan ke lemonn nan tenèb, alelouya, pòt legliz oblije fèmen. Why pòt legliz fèmen? Tandis se lieu d'asile la. Se lieu de refuge la. Ou mèt di yo, gon ti sèvant ki di, se pa nòmal. Se pa nòmal. Nou tan kawo konsa. Se sèl legliz ki espwa. Oh, rakanta rabashia. Menm jan espwa se te Lespri de Dye ki mouvmante, alè ki se mouvè sur la surface, alelouya, de la terre, ebyen espwa limanite se legliz ki egziste. Se legliz ki egziste, ki espwa tè a, ki espwa mond lan, ki espwa wa yo, ki espwa nasyon yo. Menm si nou pa gen lajan, se nou menm ki reprezante syèl la. Alelouya. Ay. Ay. Alelouya. Si gon byen Letènèl gen sou latè, se legliz. Si gon laj sou latè, se legliz. Lè gen siklòn, amèn, leta konn sa pou yo fè, men sa k ap pase la, yo pa konn sa pou yo fè. Pa gon lye yo ka mete kòm azil. An verite, se legliz. Ke pòt legliz la louvri 24 sou 24. Si moun yo pa vini, yo pa vini, men legliz la, amèn, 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 amèn. Oh, se sa k fè m santi Bondye ap kriye pou l gade eta legliz. Legliz nan kawo, legliz enfòm, legliz vid. Legliz vid. Legliz nan tenèb. E se sa m konprann. Legliz yo kounya, gwo legliz. Dè milye de moun. Se yon pwogram, se yon pwopagasyon, pa pwopagann k ap fèt. Legliz pa m nan koute m 15 milyon dola. Pa m nan koute m 50 milyon dola. Men legliz yo vid. Se sa k fè pa gon lye yon moun ka jwenn refij ou. Pa gen onksyon, pa gen gras legliz la. Amèn. Nan sa k ap pase la, gen moun Dye gen dwa vle rele. Amèn. Nan maladi y al rele yo, y al jwenn li, m konprann sa. Men an verite, si w wè, alelouya, gon bagay k ap pase sou limanite ki pa gen remèd, legliz dwe remèd la. Si pa gon lye, mwen di w legliz ta dwe lye de refij la. Legliz ta dwe lach la. Pakèt legliz di yo pè. Ba yo oblije fèmen pòt yo. Yo pè. Amèn. Pou ki rezon? Yo vid. Men Lespri de Dye ki an mouvman, ou malad sèvant, amèn, amèn. Menm si w malad, amèn wi, etan wen de Dye, m pa ka pè w, m oblije poze men o non de Jezi. M pa di pa pran prekosyon. M pa di pa pran prekosyon. Men an verite, ay, lè Lespri de Dye sou mwen, li wen m, alelouya. Ay, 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 li pa, oh, rakanta rabashia. Oh my God, alelouya. Bib la di, men, men, yo pote, amèn, sou, ay, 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 sou pòtik la. Tout sòt de maladi, kèlkeswa lè maladi, yo sou pòtik la, depi yo lage kò yo, lè pisin nan ajite, yo soti, yo geri, lè sèvis la ajite la, lè Lespri de Dye ajite anndan legliz la, kèlkeswa maladi. Kowona ou pa. Kèlkeswa maladi. Alelouya. Men sèl lye de refij la, yo di l fèmen. Li fèmen. Bondye ap kriye. Si kowonaviris soti de Dye, sèl legliz ki ka bloke l. legliz ki ka entèsede pou zòrèy Bondye tande. Li mete nou kòm dè santinèl. Si jijman Bondye fache kont limanite. Tèlman nou fè Bondye fache. Si te gon Abraram ki te ka kanpe pou defann Sodòm e Gomò. Se legliz ki reprezante pou entèsede pou limanite. Oh, rokotoria mashia. Keterebeshia. Se sèl legliz ki ta kanpe pou di Seyè fè gras. Si se ta yon viris ke lemonn envizib satanik ta spread, se sèl legliz ki gen pouvwa. Oh, Mashia horokoto mosa. Kerebehiha. Amen. Ay, ay, ay. Si se yon maladi ki soti dan lemonn envizib satanik, se sèl legliz ki ka mete fren. Paske se sèl legliz ki resevwa lotorite de mache, alelouya, sou Satan le dyab, alelouya. Oh, alelouya, alelouya, alelouya. Lè Jezi voye disip yo, yo geri malad, yo chase demon, yo vin bay Jezi rapò. Jezi di, m gade m wè Satan k ap tonbe. Alelouya. Sa k fè li di nan, amen, Sòm 91 lan, nou menm, kanta nou, nou pa bezwen craindre les terreurs de la nuit, ni kontajyon k ap frape an plen midi. Pou ki rezon? Paske limyè a anndan nou. Reyon sa a tèlman pwisan, l ap boule yo. Oh, Mashia, kete mesa. M aprann kote gen anpil horekeya mashia. Horekeya masi. Yereshita kaha. M aprann kote gen anpil, amen, solèy. Yo pa jwenn, amen, viris sa twòp. Men gade dife k anndan nou an. Reyon k anndan nou an. Mosoloboshe. Orokota masi. Elekiya masha. Ey, dife k anndan nou an. Reyon k anndan nou an. Li pa konparab a reyon solèy. Alelouya. Ou bezwen kwè. Alelouya. Alelouya. Sa k fè l di, amen. Nan Ezayi 61 an, li di Letènèl gentan prevwa sou latè t ap gen tenèb. Li gentan prevwa pral gen kontajyon. Li prevwa pral genyen dezas. Oh, mais sur toi. Ayayay. Mais sur toi. Amen. Epi gade l pral di, se pou reyon k anndan nou an. Woy, woy. E pa pwisan, amen. E pa tout dimansyon an, non. Se pa tout dimansyon limyè k anndan nou an, non. Men reyon limyè k anndan nou an. Reyon an sèlman gen kapasite, amen, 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 pou, amen, alelouya. Woy, pou limen, pou l mete limyè sou lè nasyon. Sa se wòl legliz la. Reyon k anndan nou an dwe gen kapasite pou briye nan tenèb. Alelouya. Waw. Alelouya. Mais sur toi, l'Éternel se lève. Sur toi, sa gloire apparaît. Des nations marchent à ta lumière. Oh, Bib la mèt fèmen yo, mèt chire yo. Des nations marchent à ta lumière. Amen, wi. Sa vle di pandan n ap viv la, moun pa wè kote pou yo met pye yo a. Se legliz ki pou di yo men kote pou yo met pye yo. Amen. Legliz ta dwe yon kote kounye a k chaje moun. Amen. Men se li k lieu d'asile la. Se li k refij la. Se li. Amen. Men li vid. Espirityèlman li vid. Fizikman li vid. Yo fèmen pòt yo. Alelouya. Pa gen lavi. Alelouya. Se yon moman pou tout moun ap chache. Chache yon ti kote pou l vin pran ti kal nan, pou l vin pran ti kal nan reyòm nan. Pou yo vin pran ti kal nan reyon manmi pastè Wesline nan. Pou yo vin pran reyon nan sè Gina. Pou yo pran reyon nan sè Stamina. Amèn, wi. Pou reyon k anndan nou tèlman, tèlman gade koute chè, se yon bagay pi presye. Pandan moman nou t ap etidye Estè, Bib la di, alelouya, Bondye tèlman pase a pèp jwif la, kounye a, yon pèp yo t ap maltrete, yon pèp yo pa t pran pou anyen, yon pèp esklav, kounye a, tout moun bezwen pou y al jwif, tout moun bezwen sivili, ayayay, tout moun ap chache chanje ak de nesans yo, tout moun ap chache chanje, alelouya, amèn, nasyonalite yo, pou yo vin jwif, poukisa? Yo bezwen Bondye moun jwif yo. Se yon moman, alelouya, pou moun t ap chache Bondye legliz la. Bondye legliz la. Piske se la sèlman gen refij. Yo fèmen. Yo fèmen. Sur toi. Alelouya. Limyè a briye. E l pa briye pou rete avè l pou kò w. Men l briye pou briye nan fanmi w. Li briye pou briye, alelouya, sou lavi frè, sè, fanmi w. Sou lavi vwazinaj. Moun nan zòn Jerizalèm nan, vwazen ki te tou prè nan travay la. Amèn, wi. Alelouya. Li briye sou ou pou fè wout pou lè nasyon, pou briye wout bay lè nasyon pase. Alelouya. E anfen, lè wa. Li di, des nations marchent à ta lumière et des rois à la clarté de tes rayons. Oh my God. Et des rois à la clarté de tes rayons. My God. Li di, reyon k nan limyè a, wi, ap vizye moun de lwen. Lè w nan fènwa Ayiti, epi gon ti bèt rele kwikwi. E ti limyè, paske se limyè li ye, l briye nan tenèb la. Amèn, wi. Men tenèb ki brake, ki plonje sou limanite la. Fò yo jwenn de moun ki gen reyon nan yo. Alelouya. Fò gen de kretyen ki gen reyon. Reyon solèy Bondye a. Reyon onksyon Bondye a. Ayayayay. Reyon laglwa Bondye. Gade, laglwa de Dye, li pa konpare a onksyon, non. Onksyon se onksyon. Laglwa de Dye pa konpare ak onksyon. Sur toi, la gloire de Dieu apparaîtra. Amèn, wi. Bon, si lonksyon pa gen fwontyè. Si lonksyon pa gen fwontyè, e laglwa de Dye k anndan w lan. Sur toi. Alelouya. Glwa Bondye aparèt pou dè nasyon. Alelouya. Dè wa. Sa vle di, gon seri de gwo nèg la. Yo ta dwe ap rele dè pastè, dè zòm de Dye, priye pou mwen. Dè fanm de Dye, priye pou mwen. Paske yo nan pè. Tèt chaje. Men legliz la, se li k ta dwe gen dènye solisyon an. Leve, legliz. Leve. Leve. Gade, seche pousyè yo, sekwe yo, pou nou rantre nan destine nou. Pou nou fè misyon Bondye rele nou an. Pa pote non an pou granmèsi. Amèn. Avan m kite nou, m pa di moun pa pran prekosyon. Men kretyen lan menm lòbèy la. Tèt kretyen cho menm jan an. Li pa nòmal ou nan kawo. Se paske w pa gen fòm. Se paske w vid. Se paske w nan tenèb. Amèn. Si se yon bagay ke w konsène, ou ka pale. Menm jan Dye pale, legliz ka pale. Men se pa give up pou n give up. Se pa kache pou n kache. Amèn. Se pa pòt yo pou n fèmen. Gen kote k di yo p ap bay lasèn. Amèn. Tandis que, amèn, se yon bagay espirityèl ke li ye. Amèn. Ki senbolize le sang de Jésus. Amèn. Nan Ezayi 53, ki di ki geri tout maladi. Ke le Seyè fè legliz li gras. Ke nou leve, Second Chance. Ke nou leve. Si tout pòt legliz nan Orlando fèmen, men n ap ouvè nou menm. Epi le Senyè ba nou kle. Alelouya. N ap ouvè. Depi le Seyè ba nou kle, n ap ouvè. Amèn. Non sèlman n ap ouvè. Amèn. Men se pou moun antre ak kowonaviris pou yo geri. Dans le nom de Jésus. Amèn. Se le nom de Jésus. Lè le Senyè t ap rele manmi Doktè Wesline pou ministè sa l te di l ap ba l on lach. Amèn. Men si gen dlo, si gen delij, moun ap mouri, men nan lach la moun ap dòmi. Nan lach la moun ap manje. Nan lach la kabrit yo ap rele bè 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 bè. Amèn. piske se lach la. Donk pòt legliz la ap toujou ouvè. Menm lè gen delij, e moun ki entelijan, y a vin nan lach la. Y a antre nan lach la. Amen. Lève-toi, que ta lumière, alléluia, brille.